Èske ou ka itilize even though, although, though, even if lè w ap pale an anglè? Sa yo, yo rele yo konjonksyon. Yo trè enpòtan pou konnen. Ok? M ap toujou raple w, toutotan ke ou poko ka itilize yon mo lè w ap pale oubyen fè yon fraz ansanm avè l, konsidere ou poko konn mo sa an anglè. Ok? Ann kòmanse avèk even though. Ou itilize even though se lè w ap pale de de ide ki kontrè, ki opoze. Ok? Ban m pran yon egzanp ki trè senp. Even though it's raining, I'm still going out. Li ap fè lapli, men malgre l ap fè lapli, sa p ap anpeche m soti. Ok? Even though it's raining, I'm still going out. Ok? Wè? On dezyèm egzanp pou kapab konprann. Even though it's hot, he's wearing a jacket. Malgre li fè cho, li fè cho wi, li fè chalè, men l met on gwo djakèt. Sa vle di se de ide ki opoze. Se lè sa ou itilize even though. Ok? Although, li vle di menm bagay avèk even though. Sèl diferans se ke although plis fòmèl ke even though, ok? Menm egzanp m te pran avèk even though yo, ou ka toujou pran yo avèk although, ok? Menm jan m te di, even though it's raining, I'm still going out. M kapab di, although it's raining, I'm still going out. Li ap fè lapli, men sa p ap anpeche m soti, ok? Men pou even if lan, se yon lòt bagay. Even if lan li menm, ou itilize l avèk posibilite. Ok? Kisa sa vle di? Even if lan, pou even though m te di w lapli ap tonbe, malgre sa m ap soti, men pou even if lan, lapli a poko ap tonbe. Ok? M gen dwa wè tan an mare. Men, pou m asire ke m ap soti, mwen di, even if it's raining, I'm still going out. M pa bezwen konnen. Lapli tonbe, lapli pa tonbe, m ap toujou soti. Sa vle di gen de posibilite. Kit li tonbe, kit li pa tonbe, m ap soti. Ok? A second example. Even if I am busy, I will help you. Menm si mwen okipe, menm si m pa okipe, m ap ede w. Se tankou la, ou te nan peyi w, ou deside pou al nan yon lòt peyi, moun yo ap fè tèt ou cho, yo di w peyi pa bon, moun ap mouri. Ou di m pa bezwen tande, m pa bezwen konnen, m pa bezwen konnen si m ta pral mouri ou pa. Moun ap mouri nan peyi a, moun p ap mouri, mwen prale, ok? M pa bezwen konn si peyi a bon, si l pa bon, mwen prale, ok? Se sa even if vle di. Sa vle di ou pa pran priyè nan men pyès moun. Kit li te bon, kit li pa bon, w ap fè sa w ap fè a, ok? Yonn nan bagay m vle atire atansyon w se jan ou plase konjonksyon sa yo nan fraz la. Ok? Ou ka remake nan tout egzanp m te pran yo, m mete konjonksyon yo in the beginning of the sentence. M mete yo nan kòmansman fraz la. Ok? Poutan, ou te kapab mete yo nan mitan fraz la. Sonje m te di w fraz sa yo se de ide ki pase lè w ap itilize konjonksyon sa yo. Sa vle di menm jan m di even though it's raining, I'm still going out. Ok? Premye ide an se menm si l ap fè lapli. Dezyèm ide an se m ap toujou soti. Ok? Ebyen m pran dezyèm ide an ki se m ap toujou soti an, m di I'm still going out, it's raining. Even though vin nan mitan fraz la. Ok? Menm jan pou although, I'm still going out although it's raining. Ok? Èske w wè? M espere w konprann. Sa se yon pati nan writing nan mwen ba ou. Men, w ap remake lè m mete konjonksyon an nan kòmansman fraz la, ok? W ap wè mwen mete yon virgil. Pou di virgil an anglè se comma. Ok? Mwen mete yon virgil. Sa se writing k ap fèt la. Ok? Lè w mete konjonksyon an nan kòmansman fraz la, w ap mete yon virgil apre premye ide an. Ok? Ok? Men, si w mete konjonksyon an nan mitan fraz la, ou pa mete virgil. Ok? Kòman m di w yo di virgil ankò? Comma. Ok? Pou though an li menm, mwen kite l nan yon lòt videyo paske li gen plis sans pou m esplike w. Videyo sa t ap twò long, m ap esplike w li nan yon lòt videyo. M espere w te aprann, se te Usa Inspiration, n ap wè nan yon pi bèl videyo enspire. Si w te renmen videyo sa, fè m santi sa nan kòmantè pou m ka vini avèk plis videyo konsa pou ou. Se te Usa Inspiration, bye, n ap wè nan yon pi bèl videyo. E si w potko abòne avèk chanèl YouTube mwen an, fè sa kounye a pou nou ka rete konekte. Bye!